Hey, zanmi pa m, sa k ap fèt? Nou tounen ankò avèk Lajan Talks. Nan dènye videyo m te fè sou Instagram avèk Facebook la, nou t ap pale de plizyè pwogram e gouvènman an mete an plas pou yo ede nenpòt moun ki gen yon small business ki afekte de kowonaviris. Youn nan pwogram sa yo menm, ou ka menm rive kalifye pou yon total de 10 000 dola grant. Grant lan se yon kòb ou pa bezwen peye back. E apre videyo sa, te gen plizyè moun ki te ekri m, ki te rele nou, ki te mande nou kòman pou yo aplike e pou pwogram sa. E so, nou deside fè yon videyo ki pral montre nou step by step de A a Z kòman ou menm ou ka fè aplikasyon e pou pwogram sa. E l ap pran mwens ke 10 minit. Ok, so, premye bagay w ap fè, ou prale sou entènèt, w ap prale sou website www.covid19relief.sba.gov, e m ap mete sit sa pou nou anba a. But kan w rive la, l ap mennen w dirèkteman nan aplikasyon pou pwogram nan. W ap wè l make Disaster Loan Assistance, e la ou menm ou pral kòmanse reponn kesyon yo. E si ou menm ou gen yon biznis ki rejistre nan state kote w ap viv la oubyen state kote w ap fè biznis la, ki li se yon LLC, S corp, C corp, nenpòt sa l ye a, epi ou gen mwens ke 500 moun k ap travay avè w, then w ap klike premye opsyon an. E si ou menm tou, ou se yon endividyèl ki pou kont ou, si w gen yon biznis, tankou si w se yon Uber driver, ou se yon DJ, ou se yon barber, photographer, then dezyèm opsyon an, se li menm ki pou ou. Lè w fini, w ap desann dezyèm kesyon an, li menm, e si w pa nan okenn bagay ilegal, e si biznis ou an pa nan bagay fè bòlèt, si w pa nan afè avèk gouvènman, si w pa an reta avèk child support payment ou, ou ta sipoze klike oubyen tcheke tout box sa yo. E si nan ka tou, youn nan box sa yo aplike de ou menm, then malerezman pou ou, mon frè, w ap dòmi deyò, ou p ap ka jwenn nan kòb sa. Lè w fin fè sa, ou klike kontinye, kounye a la li pral mande w de enfòmasyon de biznis la. Premye bagay l ap mande w, l ap mande w pou non biznis la, ou konprann, la sa w ap ekri non biznis ou genyen an. Si se ou menm sèlman, si se yon endividyèl ou ye, then w ap ekri non pa w. Nan trade name nan, sa li menm se menm enfòmasyon avèk business name nan li ye. E sof si ou gen yon DBA. DBA a se, li vle di doing business as. Lè w fin fè sa, w ap antre nimewo sosyal ou, oubyen si w gen yon EIN tou, si yo bay biznis la yon EIN, w ap antre sa. Epi tou, ou prale pou antre organization type. Organization type la, se tip de òganizasyon an. E si w se yon, jan m t ap di a, si w se yon endividyèl pou kont ou, then w ap ekri, w ap pran sole proprietorship, oubyen tou si w se yon single member LLC oubyen yon LLC ki gen plizyè member, then w ap klike limited liability company. Wi ou non, si w se yon non-profit, epi tou wi ou non si w se yon franchise. Franchise yo se tankou konpayi ki gen plizyè branch, tankou McDonald, Burger King, avèk sa yo. Kesyon apre a se yon kesyon ki vrèman enpòtan, l ap mande w pou konbyen kòb, yon estime de konbyen kòb biznis ou an te antre pou ane fiskal 2019 la. Ane fiskal la, li diferan de ane ki kòmanse an premye janvye a. Fiskal yo menm yo kòmanse de premye fevriye jiska 31 janvye. So, konbyen kòb biznis ou an te antre de premye fevriye 2019 rive jiska 31 janvye 2020. Apre sa, cost of goods sold la tou, li vrèman enpòtan tou. Si ou gentan fè taks ou, w ap jwenn enfòmasyon an nan tax la, nan tax return nan. E sinon, e si ou menm biznis ou an se yon pwodui l ap vann, then w ap ka mete konbyen kòb ou depanse pou ka fè pwodui a. E si biznis ou an se yon sèvis li ye, then ou pa bezwen mete cost of goods sold. Dayè, si w gen yon sèvis, cost of goods sold la pa aplike pou ou, sa ou menm ou ka mete zewo ladan l. Lòt enfòmasyon yo se bagay ki vrèman basic, yo pral mande w adrès ou, e yo pral mande w city, ki kote biznis ou an li ye. Ou pa ka mete yon PO Box la, e so fò mete tout enfòmasyon yo, adrès, city, sa m mete a e pa adrès pa m li ye, so menm si w vin la ou p ap jwenn mwen ladan l, se yon adrès jeneral li ye. E ekri nimewo telefòn nan, ekri business email ou, sa depi w ekri m ladan l ou p ap jwenn mwen ladan l. Epi tou, kilè biznis la te establi. Sa yo, tout enfòmasyon sa yo ou ka jwenn yo nan Secretary of State website ou a, sa depan de kote biznis ou a anrejistre, oubyen tou si ou menm ou se yon endividyèl, depi kilè ou te kòmanse ap fè ti mouvman sa yo. E ni y ap mande w tou de ki aktivite biznis ou an fè. Ou menm w ap pou seleksyone youn nan aktivite ki aplike pou biznis ou an. E dènye kesyon nan paj sa, l ap mande w konbyen anplwaye ou genyen. So, anplwaye a, se konbyen moun k ap travay avè w ki pa konte tèt pa w. Ou konprann? So, si ou se yon DJ, ou pa gen lòt moun k ap travay avè w, then w ap mete 0 la. Oubyen si w gen restoran tou, then w ap mete konbyen moun ki nan restoran avè w. Lè w fin fè sa, depi w wè l pa ba w opsyon pou klike next la, sa vle di ou gen youn, ou gen yon kesyon ou te bliye reponn. So, moute anlè, nenpòt bagay ki gen ki an wouj, sa vle di ou pa t byen reponn li, epi tou reponn kesyon an, then w ap ka klike next. Ou fin klike kontinye, nou prèske fini toujou. Kounye a la li pral mande w de enfòmasyon de mèt biznis la. E si biznis ou an, e si mèt biznis la se yon lòt biznis li ye, donk w ap klike wi, sinon w ap klike non. Epi tou w ap ekri non mèt biznis la, non, prenon, nimewo telefòn, tit la. Epi tou si se ou menm sèlman ki mèt biznis la, e nan ownership pousan an, e nan pousantaj ownership la w ap mete 100, oubyen tou si w gen yon patnè ki biznis la separe 50 50, then w ap mete l ladann. Ekri dat de nesans mèt biznis la, e ki kote l fèt, èske l se yon US citizen ou non, e adrès li, e jan m te di nou avan, e adrès sa yo se yon just adrès nou mete pou m ka moutre nou e kòman ou menm ou ka fè aplikasyon an. So, lè w fin fè, lè w fin mete adrès la, w ap klike next. Apre sa, nou twa ka fini. Si biznis ou pa, jan m te di nou an, si w pa okenn nan bagay kriminèl, e si biznis ou an pa sispande, then w ap klike no nan tout opsyon sa yo. Epi tou, nou gen pou nou desann anba, sa ou pa bezwen, ou pa bezwen fill li paske se ou menm ki ede tèt ou avèk aplikasyon an. E la nou rive nan manman penmba a, e bagay sa ki menm ki pi enpòtan nan aplikasyon an, ki di konsa, I would like to be considered for an advance of $10,000. Sa vle di, voye 10 000 dola m nan pou mwen an avans. Rezon sa k fè sa, se ke pwogram sa, se gouvènman an k ap bay li, loan sa, se gouvènman k ap bay li, e y ap pran pakèt tan pou yo fin process aplikasyon sa. Se bagay ki ap pran 3 a 5 mwa, ou konprann? E yo di konsa, yo ba w opsyon, yo konnen si ou pou ret tann 5 mwa pou jwenn kòb sa, then biznis ou an ka kraze. So yo di konsa, ok, tcheke la si w vle pou m voye kòb ou a ba ou an avans. Kòb sa, ou p ap bezwen peye l back si w pa kalifye. So w ap ekri nimewo bank ou an, non bank lan, epi tou w ap ekri account bank lan tou. Epi w ap klike next. Lè konsa, w ap tou rive nan paj pou al gade tout enfòmasyon w te mete yo. Epi pou mete cho tout enfòmasyon yo, yo nòmal, yo solid, epi sa, w ap ka klike submit. Menm si w pa ta rive kalifye pou loan nan, then ou ta sipoze jwenn grant lan, 10 000 dola a. E pou m klarifye ankò, 10 000 dola sa, depi w jwenn li, ou p ap genyen pou peye l back. Ou konprann? E jan m te eksplike nou nan dènye videyo a, e pwogram sa, konsèy m t ap ba nou, se pou nou fè vit pou nou aplike pou li. Dayè kounye a w konn kijan pou fè aplikasyon an, li vrèman fasil, paske pou tout pwogram sa yo nèt, se first come, first serve yo ye, sa vle di, moun ki vini avan an, se yo menm k ap jwenn li, epi tou depi kòb la fini, w ap dòmi deyò. Se ti videyo sa m te vle vin pataje avèk nou. Si sa ede w, tanpri souple, pataje l ba yon moun. Si w konnen yon moun ki gen yon ti biznis tou, pa ezite voye l ba li, ankouraje yo pou nou aplike pou pwogram nan, espesyalman sa ki afekte de kowonaviris yo. E di yo tou nou ka toujou subscribe sou channel a, sou channel Lajan Talks la, paske nou gen pakèt videyo toujou, ki gen pakèt lòt bon enfòmasyon ke nou vle pataje avè nou. Ok, bye bye.